Ladan yo, gen youn k ap prezidan, gen youn k ap premye minis, epi rès yo minis. Bon, si nou ta wè nou fè sa, peyi a pa dekole, nou pa gen yon ti repi, bon, nou mèt fout boule peyi a. Nèg yo pa vle kite yon gwoup moun ki se Ayisyen, ki p ap kite peyi a, ki renmen peyi a, k ap viv ladan l, ki pa vòlè. Mwen, m pa vle nonmen non, se pou moun pa di. Men pou moun pa m, m ap fè pwopagann, mwen m pa gen moun pa. Men gen de moun fyab ann Ayiti. Fòk ta genyen yon gwoup moun nan sosyete a, legliz ki sèn nan, pa legliz mafya a. Lè w pran yon nèg tankou pè a, pè Petit Homme, m wè se yon nèg ki fran. Ou te konn ap pran l pou legliz katolik. M pa konnen w chache yon sektè vodou a. Ou chache yon moun ki gen fran pale tou. Ou fè menm bagay la nan sektè, paske sektè pwotestan an gen moun serye ladann tou. Ou fè menm bagay la nan sektè pwotestan an. Ou al nan plizyè sektè. Epi ou fòme yon komite. Epi pou moun sa yo, ou delege yo pou yo chèche yon moun ki pou vin. On a la t ap gon lis de moun. Moun yo renmen Michel Soukar. Yo renmen gon seri de lòt moun, m pa bon, m pa t menm m pa t dwe fè pèsonalite ditou. Gen yon gwoup de moun, komite sa w nonmen la a, ta prale vè sosyete, paske mwen m pa nan kasasyon. Depi w al nan kasasyon la sa e avoka vòlè pral mache vòlè kay nèt. Avoka k deja k ap vòlè yo. Kounye a ou chèche t ap genyen, komite a t ap al chache moun, on 10 pèsonalite, epi yo soumèt nasyon an men yon lis moun. Nan lis moun sa yo, moun ki jwenn plis ora, li t ap vin dirije peyi a. T ap gen 5 fanm, 5 gason ladan l. 5 fanm, 5 gason. E pa, m pa pale de kolèj prezidansyèl non, se yon grenn moun n ap pran wi. On grenn moun n ap pran pou prezidan. Epi kounye a la a, lan lòt 9 moun k ap rete yo, se lan 9 moun sa yo, nou t ap tou pran youn ki premye minis, epi menm moun sa yo ankò e yo k t ap minis anndan menm gouvènman an. Sa di donk 10 moun sa yo nou chwazi a, pa gen youn ki t ap ret deyò. Nou pran 10 bon moun sosyete a. Ladan yo, gen youn k ap prezidan, gen youn k ap premye minis, epi rès yo minis. Bon, si nou ta wè nou fè sa, peyi a pa dekole, nou pa gen yon ti repi, bon, nou mèt fout boule peyi a. Nou mèt boule l, epi Ayisyen k Ayiti yo mèt mouri, epi rès sa k deyò yo, y a viv. Si nou pa ta ka fè sa. Paske mesye, se pa gen rejè sèlman an Ayiti. Sa di 10 moun ke moun sa yo t ap chwazi a, pa gen youn ki t ap deyò. Pa gen youn ki t ap deyò. E avèk moun sa yo, nou t ap tou fòme gouvènman. Epi nou ta pral wè kisa sa t ap bay. Chèf polis la, ou t ap chwazi l nan 5 wo plase polis la. T ap gen 5 moun nan wo kòmandman an ke moun sa yo t ap chwazi, epi yo menm antre yo menm yo t ap vote nan men ki moun yo vle kòm chèf polis. Antre yo 10. Sa di minis patisipe nan vòt, prezidan patisipe, premye minis patisipe. Paske nou nan yon kriz tèt chaje la. E m ba nou garanti, depi nou kite se vòlè sa yo nou wè k kòmanse mande anraje la. Paske yo menm yo konn sa, yo konn sa leta vle di. Depi nou kite se vòlè k konn sa leta vle di deja yo nan vòlè. Depi nou kite se vòlè sa yo apre 7 fevriye ki pran pouvwa, yo pral fè 2 zan, y ap fè 1 an, yo p ap fè eleksyon tou vòlè ap vin vòlè. Pase pa gen sanksyon. Pase nou pa wè ti gwoup ki t ap vòlè avèk Ariel la, nou pa wè yo tounen la, yo vin ap, yo mande, byen ke yo te toujou la wi, se yo k nan 21 desanm. Men nou pa wè yo tounen la an fòs, paske yo pa sanksyone yo. Yo pa gen règleman de kont. Kon a y ap tounen vin fè yon kou ankò. Mwen menm sa m bay la se yon ide. Kon a yon lòt moun ka gen yon lòt ide. Chak moun gon, epi nou mete l nou chita. Men fò nèg politik yo rale bak. Paske politik la, jou w fè eleksyon, se yo k ap pran pouvwa a. Se yo k pral nan eleksyon e politisyen yo ye. Ou pa oblije pran laprezidans non, men gen sena, gen depite, gen majistra, gen yon bann lòt pòs. Se politisyen k pral ladan yo. Sa vle di donk ke politik la fè al mete bòt nan zago li, li fè sid, li fè nò, fè lwès pou peyi a debloke, epi ou menm pou al fè kanpay ou lè kanpay elektoral ouvè. Kon a yo pral fè eleksyon pou ou. Paske moun sa yo n ap di la yo pap gen, yo pa gen dwa kandida, ni yo pa gen kandida.